E n ap di bonjou tout moun, ou bonswa, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. E n ap fè w konnen ke ou sou chanèl Echelle de la Vie a. Jodi a nou pote yon ti sekrè pou ou, e ke yon moun t ap chache tout kote. Ebyen sou chanèl la, nou pote l pou ou avèk 2 kolon blan oubyen 2 pijon blan. Kòman pou kapab toujou genyen kòb nan kay la, sante, pwoteksyon, etc. Ebyen, n ap mande w pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab jwenn tout rès sekrè ke nou pral lage yo, aktive klòch notifikasyon an, like epi kite yon kòmantè. Lè konsa, ou fè nou enterese plis ansanm avèk travay la, pou n kapab toujou lage de resèt pou ou k ap fè w plezi. Ebyen, n ap mande w si w chita kote moun, n ap mande w pou fè ti deplase, pran kaye w, pran plim ou, mete kas nan zòrèy ou, pou kapab ekri resèt sa a ke nou pral ba ou jodi a. Yon resèt anpil moun t ap tann, anpil moun t ap mande. Ebyen, jodi a, sou chanèl la, nou pote l pou ou. Ebyen, zanmi m, kisa w ap bezwen? W ap bezwen 2 pijon blan, jan ke nou te di w la. W ap bezwen yon miwa, w ap bezwen yon bout foto, epi w ap leve yon premyè jou, men w ap fè sa yon vandredi 13, paske vandredi 13 la, li siyifi anpil bagay, nou gen ap gentan fè yon emisyon sou sa. Yon vandredi 13 nenpòt mwa, oubyen ou ka fè l yon jedi 12 tou, sa pral depan de ou menm. Ebyen, w ap te deja genyen 2 pijon la, w ap leve nan maten, w ap pran dlo, mete nan bouch ou, w ap bwè enpe. Ouvri zòrèy nou byen pou nou kapab tande resèt la. W ap pran rès lan, w ap mete l nan yon veso. W ap mete pijon yo anndan yon kalòj. Epi w ap mete rès dlo a anndan veso a pou yo bwè. Yo toulède ansanm. W ap ba yo manje, eksetera. Men dlo ke chak maten ou leve a, bwè enpe epi mete rès la nan yon veso, nan yon vè blan oubyen yon vè an kristal, eksetera. M pa konnen, sa pral depan de ou menm. Yon veso ki kapab resevwa dlo sa. Men miwa a, w ap achte li, ou p ap gade vizaj ou ladan l. W ap mete l anba tèt ou, w ap dòmi ansanm avèk li pandan 7 jou. Sou uityèm jou a, ou leve, ou pran miwa sa a, w ale nan kalòj la, ou pran tou de pijon yo, ou mete yo fas pou fas devan miwa, epi ou menm w ap gade nan miwa ansanm avèk yo an menm tan. W ap gade ansanm avèk yo. La pou la, ou pral ba yo non. W ap pran premye a, w ap rele l sante, w ap rele l richès, w ap rele l pwoteksyon, eksetera. W ap pran dezyèm nan, w ap fè menm bagay ansanm avèk li. Epi ou pral aktive 4 fòs kosmik yo. Pandan w ap prezante l bay 4 pati di mond. Epi w ap di, Het vo he! Epi w ap al nan lès, w ap fè menm bagay la. W prale a lwès, w prale nan sid, w prale nan nò, eksetera. W ap fè anwo, anba, w ap di, Het vo he! Ebyen zanmi m, lè ke w fini, kisa w ap fè? W ap bay fas ou sou bò solèy leve. Epi w ap lache pijon yo tou piti, w ap ba yo yon ti vòl avèk men w. W ap lanse yo epi pou te kapab ale. Epi w ap pran miwa sa a, w ap pran bout foto a, w ap plake l nan mitan miwa a. W ap plake foto a nan mitan miwa oubyen nan mitan, mitan, mitan miwa, w ap kole li epi w ap chache yon kote lakay ou, swa sou balkon kay ou oubyen eksetera. Nenpòt kote swadizan oubyen kote ke ou bay fas, se kote ou bay tèt ou, chache yon kote nan kay la, ou mete miwa sa. Epi zanmi m, miwa sa, kisa l, ki wòl li li menm? Ou se yon moun k ap pwoteje. Swadizan ke si w gen yon wout ke ou pral fè, nan demen si Dye vle depi nan sware, ou pa t gentan byen dòmi pou te kapab vin di w, monchè, ap gen yon pwoblèm, oubyen p ap gen yon pwoblèm. Pandan ke ou pral fè wout la, ebyen w ap wè pijon. Si w ta remake ou ta plede wè pijon, oubyen ou wè l trè klè, ou mèt kite wout lan, se ke gen yon enkonvenyan, gen yon pwoblèm ki kapab rive w pandan w nan wout la. Oubyen l kapab vin poze sou epòl ou. Ebyen zanmi m, pandan ane a, ou pa gen dwa janm manke lajan nan kay lan avèk resèt sa a. Paske tout kote, depi tout tan pijon egziste, tout tan ke pijon an li menm l ap pwomennen anlè a, l ap chache konsa tou kay la ap gen pwoteksyon, l ap gen lajan, epi an menm tan tou, p ap genyen enkonvenyan k ap kapab vini san ke ou pa konnen. Ou kapab vin wè l nan dòmi, si ou pa byen dòmi tou, w ap wè remak lan, e pijon an k ap vin poze sou epòl ou. Ebyen zanmi m, nou kontan ba ou ti resèt la. Si ke gen yon bagay ke w pa konprann nan videyo a, w ava kite sa pou nou nan yon kòmantè. E n ap mande w retounen videyo a pou w kapab fin pran resèt la pi byen. Si ou gen yon bagay ke ou te rate oubyen ou pa t tande byen, oubyen ou pa konprann, retande li, pran plim ou, pran kaye w, byen pran san w. Si gen yon bagay ke w pa konprann ankò, nou di w kite sa pou nou nan yon kòmantè. Epi si videyo sa se pa videyo pa w la, n ap mande pou w ekri nan yon kòmantè pou di men ki videyo ou ta renmen pou nou lage pou ou. Mezanmi m, san pwoblèm, san tèt chaje, n ap lage videyo a pou ou jan ke w bezwen l nan. Ayibobo zanmi m, awochènago. Ke Bondye lavi a gade w, ke Mèt Olowoum kontinye vide benediksyon lavi a sou ou.